ajan BSAP yo ki pèdi lavi yo a. Donk kòman ou menm ou fè pa mouri? Bon, m salye laprès, ekri, pale e televize, m salye popilasyon ayisyèn nan, m salye dyaspora yo, m salye tout moun nèt ki kanpe goumen, k ap mande pouvwa Ariel la pou kapab rache monyòk li, jete l. 7 fevriye, mwen te gen pou m te nan bakòp la. Le 5 fevriye, m te nan vil Kap Ayisyen. Epi, kòm mwen te di popilasyon ke m t ap antre nan Palè Nasyonal 7 fevriye, m te vin monte pou m t al goumen Pòtoprens. M te kite vil Kap Ayisyen pou la senp bòn rezon ke m salye militan kouraj anpil moun nan vil Kap Ayisyen ki kanpe flanbo batay la. Men gen de moun tou anndan kowòdinasyon nan vil Kap Ayisyen yo, se fo lidè yo ye. E geto ap tande m la, tout geto ap tande m, se fo lidè yo ye. Mete moun devan epi wè macho, ou pa janm wè yo. Dèyè telefòn yo fò, nan rezo sosyo yo fò, dèyè telefòn yo montre ke yo ka fè sesi, yo ka fè sela, oubyen y ap kritike jounalis, y ap kritike moun k ap fè goumen. Men anyen, nad marinad yo pa anyen. E mwen menm Alidja m pa konsidere yo tankou anyen. Paske moun k ap batay yo konn wè yo nan lari. Sòlda k ap batay yo nou wè yo nan lari kòman yo goumen. Men nèg k ap tcheke kòb anwo lajan kanpe sou bèl stann, sou bèl sesi sela ladan l, se magouyè fini yo ye, mete pèp la devan, pran bal epi w mouri. Mwen m pa konsa. Lè m ap batay avèk yon sòlda, sòlda yo toujou wè mwen m kanpe, m kanpe avèk yo jiska lafen. 6 fevriye m te Pòtoprens. E lè m te Pòtoprens, tout moun te ka remake nan bakòp 003 a, yo te ka remake ke mwen te ansanm avèk nèg yo nan bakòp la. Efektivman, mwen te nan bakòp la depi Petyonvil, nou desann Dèlma, epi pandan n te Dèlma, nou te sou tèt bakòp la, ou t ap wè ke Moyiz Janchal t ap pase li menm sou lamen goch. An montan, t ap pase. Mwen m te sou tèt bakòp la, m t ap pale ansanm avèk jounalis yo, m t ap pale avèk lemonn antye. M t ap fè konnen ke nou te pran kapital la, nou te pran kapital la an granmoun. E pèp la, popilasyon te kanpe ansanm avèk nou. E pèp la t ap rele viv BSAP, viv BSAP, tout moun t ap rele pou nou menm. E lè nou fin ap monte, kounye a nou retounen monte. Lè nou fin retounen monte, lapolis rive devan komisarya Petyonvil lan. Lè n ap retounen le 6 fevriye, lapolis kòmanse tire sou popilasyon an. A wotè dòm. Ay sa m ap di nou la a, ka verifye l, nenpòt jounalis Pòtoprens, yo pa bay nouvèl la, mwen k t ap viv yo, m ap eksplike yo klè. M te sou bakòp la, nèg yo kòmanse tire, nèg Petyonvil yo kòmanse tire sou popilasyon an. Alò, pandan y ap tire a, epi nèg BSAP yo, yo menm, yo mete machin yo a, yon fason ke yo kouvri popilasyon an, pou popilasyon an pa pran bal. Epi yo menm, yo te kanpe, yo pa t fè fas kare avèk lapolis non. Nèg yo t ap tire anlè. Yo nèg yo pwoteje, sa vle di nèg yo mouri. Se nan pwoteje popilasyon an ki fè nèg yo te kanpe kòm yon boukliye pou anpeche ke moun Petyonvil pa t tonbe, ou pa t ranmase mò pa pakèt paske komisarya Petyonvil la t ap tire sou popilasyon an. Sa m t ap viv la, tout jounalis te wè l. Nou monte Laboul, nou monte Kenskòf anwo, n ale. Le landemen, si Dye ve, n ap prepare pou n desann. M lakay mwen, pandan m lakay mwen konsa, epi m ap monte, m gon chofè m k ap vin, yon chofè moto k ap vin dèyè m pou vin pran m pou m al retounen monte nan patwouy la ankò pou n kapab repran popilasyon sa n te fè le 6 fevriye a pou n kapab refè l ankò. Epi se le moman ke chofè moto a pran yon pàn kawotchou epi li vin fè ke mwen an reta m pa gentan monte al jwenn nèg yo. Men se lè nèg la vin chèche moun monte a se nan moman sa m tande ke nèg yo tann yon anbiskad. Pa t gen tire non. Nèg yo pa t tire lapolis non. Nèg yo pa menm gen paske sa k fè m di sa nèg yo lach. Nèg polisye yo lach. Ou konprann? Nèg yo lach lè m di lach la. Se mete kout zam a kout zam. Nou t ap wè kiyès ki te pi pwisan. Se sòlda sòlda ki pou te kanpe batay. Pa fè kanpe nan yon ti bout kwen, rale zam pou tire nèg sa e mouvman lach li ye. Mete grenn nan mounda nou, si n te vle afwonte nèg Bsap yo, met grenn nan mounda nou mesye, n ap fout kout zam a kout zam, kout zam a kout zam, epi piti a pi rete. Sa se aksyon lach, mouvman lach, polisye lach ki pèmèt ke petèt ke nèg yo tonbe, si nèg yo pa pran kout bal menm. Nèg yo te arete 5 nan nèg yo. Nèg yo tiye non, nèg yo tiye 5 nan nèg yo. Gen 2 arete. Nèg yo al fin elimine nèg yo. E nèg yo al elimine nèg yo nan komisarya. Yo elimine yo. Jodi a la, Lè yo fin fè sa, yo wè ke gen yon silans ki fèt, pa gen anyen ki di. Men mesye, m p ap ba nou manti, 7 fevriye, nou t ap gentan pran Ariel deja wi. Ou konnen sa k fè ke nou pa rantre pran Ariel, mouvman an ti jan retade. Men kanta pou pran, n ap pran Ariel kanmenm. Mouvman an retade, se paske gwo fòs yo, yo Plato Santral. Lè pou yo ta va rantre, gen difikilte Kanaran. E n ap antre kanmenm. Lè pou n antre, n ap antre a fòs popilasyon, popilasyon an ap devan. Bsap ap dèyè, n ap antre pran nèg yo jan nèg yo vle. E nan sid la tou, se teknik, taktik pou n konn kòman pou n antre Pòtoprens, n ap antre Pòtoprens. E se pa nan voye monte, n ap gen pou n antre Pòtoprens. E nou mande tou, liberasyon prese prese kamarad nou Arab. Nan jou y ap arete Arab la, m ap pale ansanm avèk Arab. E l ka di sa. M di zanmi m, Mete kò a dekouvè paske si nèg yo jwenn nou m pa bagay la. Lè w ap batay, m di misye bat mete kò nan foul paske nèg yo se ou ki sib la nèg yo vle pran w. Li di m ok Alidja. M di a m ap vin kote w la kounye a la, m ap vin kote w la. Li di non Alidja m pa nan vil la. Lè m fin pale avèk Arab nan 7 è 42 nan maten. Epi m resevwa aprè inè de tan, oubyen inè de tan edmi m resevwa yon kout fil de jounalis Ilen. Li di m Alidja, arete nèg mwen, arete Arab wi. M di a e pa vre monchè. Bon fè sa m ap pale avèk Arab yo arete l. Epi l screen li lè m gade m wè nèg yo arete l. Pou sou ki baz ke nèg yo arete Arab? Sou ki baz? Ki enfraksyon? Enfraksyon ke sèlman petèt ke li mande jistis pou pèp li. Enfraksyon poutèt li mande lavi miyò pou pèp li. Enfraksyon poutèt li mande pou l ka defann teritwa l. Ò, nou sonje 22 out 2022, nou te wè Minis Emeline Prophète te di konsa ke te reklame anpil teritwa pèdi, li te di pèp ayisyen defann tèt ou. Mezanmi, si yon minis kanpe li di pèp ayisyen defann tèt li mesye, defann tèt li avèk tout sa w genyen, kisa n ka repwoche pap e arab, eskize m, kisa n ka repwoche kabouch arab? M mande komisè gouvènman an Okay la, Richemond, nou mande liberasyon prese prese kamarad nou arab. E san delè. E lè n di san delè a, san delè. Nou pa vle nan twoke kòn a ankenn otorite. Paske menm Labib di w respekte tout otorite ki etabli. Men fò otorite a legal. Men jodi a nou gen yon gouvènman ilegal. Lè nou gen yon gouvènman ilegal, nou dwe kanpe pou n kanpe goumen avèk gouvènman ilegal la. Donk nou mande komisè yo. Nou mande ansanm de polis yo mesye rete pwofesyonèl. E pa kò gang yo non, e pa tout polis yo non ki pa bon. M pap di konsa ke kò polis la pa bon non. Men gon pati nan kò polis la, monchè m pap ba w manti nèg yo bay pwoblèm anpil. E yo di mwen nan vil Kap Ayisyen, gon gwo pwoblèm ki pase yèswa. Kote ke komisè gouvènman Durand genlè ke nèg polisye yo tabase misye, yo di m udmo yo tabase misye. Ò, si yon komisè gouvènman pa an sekirite, komisè di gouvèneman pa an sekirite, e nou menm pèp la? E nou menm pèp la? Kote nou pral jwenn sekirite sa? Donk se nou k pou defann tèt nou. E jodi a nan teritwa kote n ye a, n ap defann tèt nou, n ap defann peyi n, n ap defann pozisyon nou. Nou t ap batay pou Ariel kite pouvwa 7 fevriye, men nou wè 7 fevriye pase Ariel pa kite pouvwa e Ariel sanble pi konfòtab ke avan 7 fevriye batay la te deklannche. Èske n ap kanpe la oubyen n ap kontinye batay? E si n ap kontinye batay, konbyen tan ankò nou ba Ariel kite pouvwa? Ok, an m eksplike nou sa k ap pase la mesye. Wè toutotan ke pa gen yon leve kanpe ki fèt, Ariel ap fè kòmanse konfòtab. Paske Core Group la avèk Lèzetazini Damerik, yo kanpe ansanm avèk Ariel pou souse resous peyi a. Pou pran tout sa ke n genyen kòm resous, yo kanpe avèk Ariel. Men, kòman Etazini Damerik fonksyone? Depi yo wè pèp la kanpe, ayewopò kanpe, ou sèkle anbasad, Anyen pa ka, biwo pa ka fonksyone, tout vil de pwovens kanpe, pèp la kanpe, y ap mande misye rache monyòk li. Se yon tès li ye. Se yon ti bout fil ki kenbe Ariel. Mesye, pa bay tèt nou manti. Se yon ti bout fil ki kenbe Ariel. Se yon ti boustè. Boustè sèlman. Popilasyon leve kanpe nan tout depatman yo, m ba w garanti depatman deta ap mande Ariel pou rache pye l. Pa gen okenn de bagay yo se estrateji k ap fèt, se piyon k ap deplase. E lè m di nou se piyon k ap deplase a, nou wè gen gwo alyans politik ki fèt. Gwo alyans politik yo, nou konnen yo. E jodi a, n ap antre pran Ariel, qu'il pleuve qu'il tonne, n ap antre kanmenm, n ap pran Ariel. N ap delivre peyi a kanmenm. Sacha, e ou se kòmandan BSAP e. Nou pa kòmandan BSAP. Ok, nou pa kòmandan BSAP, men nou se yon fòs. Ok, sachan ke ou se yon fòs nan depatman an, le pli souvan BSAP anonse, BSAP tout kote pran lari, men jiska dat, pèp Okap la swaf pou BSAP ta va desann nan lari a. Selon ou menm kisa ki koz ki fè BSAP Okap pa janm ateri nan lari a? Monchè, fò m eksplike w klè. Gen yon ti gwoup BSAP nan Okap, yo moneye. Fò m pale avè w klè jan bagay la ye. E pa tout non. Si yo 10, yo pa 12. Yo moneye. E se ti gwoup sa ke yo moneye a, konprann, ki anpeche lòt bon sòlda BSAP ki ta vle batay, batay. Paske yon fwa ke nan mitan w gen trèt ladan l, depi w gen trèt ladan l, tout lòt BSAP yo ap tonbe. Yo oblije retisan, yo oblije kalkile, e n ap fè kalkil pou n ateri. Pèp la deja fè nou konfyans deja, pèp la deja kanpe ansanm avèk BSAP deja. Donk sa k rete pou n fè a, n ap gen pou n fè l nan jou k ap vin la, nan jou k ap vin la. Nou konnen gen batay. Nou pa gen jou, nou pa gen dat, nou pa gen lè. E se pi gwo erè ke nou te fè, nou te di Ariel 7 fevriye n t ap rantre pran l. Jodi a nou p ap bay jou, nou p ap bay dat, nou p ap bay lè, se yon kou sipriz k ap genyen. Nou konnen batay pou chanje peyi pa konn fèt avèk trèt, jodi a nou prè pou n efase tout trèt ki gen nan mitan nou. Wi. E jodi a la, nou mande tout moun yo nèt idantifye trèt yo. Tout trèt yo, n ap pase pran yo. E gon pwovèb ki di w trayi la, mouri la. N ap pase pran tout trèt yo. E trèt yo n ap idantifye yo sou rezo yo. N ap idantifye yo sou Facebook. N ap idantifye yo sou WhatsApp. N ap idantifye yo sou Instagram. Idantifye yo, ekri non yo, ekri adrès yo. Paske batay la pa ka fèt avèk trèt. Tout trèt yo, yo gen pou yo pase a lefinitif, tout trèt yo, nou konn sa pèp la ap fè ansanm avèk yo deja. Revolisyonè Alidja, ou gen lekòl, aktivite bloke lari a, i paralize lekòl. Kote w jwenn fòs pou batay? Zanmi, mwen m di w ti pawòl. M gon sèl pwoblèm. E pwoblèm mwen genyen an, e pa paske m gen lekòl ki fè ke mwen mande yon ti bemòl pou lekòl. Si gon batay k ap fèt, si gon batay k ap fèt, ke nèg yo fèmen tout bagay nèt. Ke yo fèmen DGI, ke yo fèmen labank, ke yo fèmen magazen, se pa lekòl sèlman ke yo wè nèg yo fèmen. Si gon moun ki vle fèmen lekòl, yo gon men envizib dèyè lekòl. Paske menm Larisi k ap fè gè avèk Ikrèn, lekòl fonksyone. E w ap gade gen gè k ap fèt ant Izrayèl avèk Lapalestin, lekòl toujou fonksyone. Poukisa nan peyi nou, lekòl li menm menm oblije tounen yon sib pou nèg yo? Nou menm nou pa apiye sa, si gon bagay ki pou fèmen, tout bagay ap fèmen, se pa lekòl sèlman ki pou fèmen. Ou pale de gwo alyans ki fèt, ou kapab site pou nou, pou nou ka okouran? Non, nou pa ka ba w alyans yo. Ok, pou rezon estratejik nou pa ka ba yo. Men gen de alyans nou konnen nan nivo medya yo ki fèt pa sou trete siyen siyen non. Men gen de gwo alyans politik ki fèt pou nou ranvèse Ariel e nou genyen tou aprè Ariel, quelle sera la solution? N ap ale nan kou kasasyon, Mesut Mayi? N ap pran konstitisyon kòm bousòl. Nou wè konstitisyon an, li te pale de kou de kasasyon, n ap pase nan kou de kasasyon. Tounen Alidja Okap, sa sa vle di kounye a la? Nou pa tounen Okap, nou tounen pou n respire, paske kote m te ye Pòtoprens lan, li pa t tèlman fin an favè mwen. Paske otomatikman ke yo pran Arab, e ou konnen travay Arab ap fè lòbo a, se travay sa ke mwen menm m ap fè nan depatman an. Donk m oblije antre nan depatman yo la. Yn fwa ke m antre la, m gen pou m tounen ankò. On sòlda pa konn ret atè. On sòlda se a vozòd ou ye. Se nan batay nou ye, nou kanpe pou n batay kont on pouvwa e n ap goumen pou n ranvèse pouvwa a. Nou sispèk mouvman on ti jan febli nan Nò, tounen w tounen la, w ap remoute mouvman, w ap bay boustè avan w retounen Pòtoprens? Wi, otomatikman ke m retounen la, tout sòlda m yo gentan pale la. M ap tann, m ap tann, m ap tann Moïse Jean Charles pale. Paske nou tout konnen ke nou pa bezwen pase akote, m se pion MJC. Donk m ap tann modòd chèf la, ok, gen moun k ap di Alidja se yon lidè wi. Men mwen m respekte lidè a, m ap tann modòd lidè a, apre modòd lidè a, m ap fè sa m gen pou m fè a. Men nan yon konferans Moïse te bay yè, li anonse le 11 ap gen mouvman nan tout peyi a. Nan vil Kap-Ayisyen ou prè pou pile petwòl? Egzakteman, egzakteman. Donk, n ap ret tann modòd lidè a, paske travay lidè a ap fè a, se yon gwo travay. Mesye, pou wè kalite lidè, kandida prezidan, depite, senatè ki di k ap goumen kont Ariel, pa gen youn ki mete pye yo atè sou beton an. E nou wè senatè Moïse Jean Charles, li atè, li nan goumen, e sa te montre nou efektivman vre, sa m te di lotrejou a se li menm vre, se ke Misye pa t vle alye l avèk pouvwa Montana, li pa t vle alye l avèk pouvwa nèg yo. Paske li pa t ap benefik pou li, men jodi a la nou wè kiyès ki lidè. E pèp la wè ki moun ki lidè, ki moun ki kanpe avèk li nan batay la jodi a. Èske n ap jwenn yon fizyon pi devan ant Pitit Desalin avèk patizan Guy Philippe yo? Ban m eksplike nou. M te di sa lòt jou, gen yon alyans ki ka fèt, se yon alyans konjonktirèl. Sa vle di ke jodi a la, ka gen yon alyans pou n konbat Ariel Henry. Men ideyoloji politik yo gen dwa pa menm, filozofi politik yo gen dwa pa menm, il se peut que tou, k aprè la chute d'Ariel, ke chak pati politik oubyen chak regwoupman politik jere afè politik pa yo.